Hi everyone. Bonjou tout moun. Salut tout le monde. Se zanmi w, Djilouki Video. Bon, jan nou wè l sou videyo a deja, m pral montre nou kòman nou kapab idantifye nòt sou klavye yon kibòd. Chak touch, ki non chak touch, kòman nou kapab konnen sa? Menm si nou poko konn jwe, menm si nou poko konn anyen de enstriman sa, nou pral konn sa. Epi, m swete moun ki avè m pou la premyè fwa, jis abòne chanèl nou, epi apiye sou notifikasyon klòch la, kote n ap kapab resevwa tout dènye videyo mwen genyen pou m lage. M swete nou swiv rès videyo a pou n ka ale nan. Pa bliye kòmante, abòne epi ban mwen like la silvouplè. Ok, mèsi ak tout moun ki sot abòne epi kwoche notifikasyon klòch la. Si w poko fè sa, m envite w fè sa kounya. Poz videyo a epi pa bliye kite yon kòmantè souple sou kisa w ta renmen konnen sou enstriman sa ke m pral pale de li a. Ok, mèsi, n ap rantre kounya. Bon, nou wè klavye a. Klavye kibòd la. Nou wè. Ok. Premye remak nou kapab fè la a, nou wè genyen touch krèm. Epi genyen touch yo ki nwa. Ok. Touch krèm yo, nou wè yo idantik. Tout menm jan. Epi n ap wè touch nwa yo, genyen 2 touch, gwoup 2 touch, epi gen gwoup 3 touch. 2, 3, 2, 3, 2, 3. Nou wè kòman yo pozisyone? Alò, ou pral konnen non nòt krèm yo pa rapò avèk ki kote yo plase pa rapò avèk touch ki nwa yo. N ap swiv? Nou wè nou gen 2 touch nwa okòmansman. Epi avan 2 touch nwa sa yo, nou gen yon nòt. Avan menm 2 touch nwa sa ankò, nou gen yon lòt nòt. Ok? Kounye a, se kòman nou pral kapab idantifye yo. Ok? Ann fè yon bak kote nou pral aprann nòt yo nan lòd. Epi aprè n ap tounen sou klavye a ankò. Ok, nou retounen sou klavye a ankò. Kote nou sot aprann nòt mizik yo nan lòd. Epi kounye a nou tounen sou klavye a. Ok, 2 premye touch nwa nou t ap pale yo. Epi touch krèm ki avan 2 touch nwa sa yo, li se do. Nou wè? Sa vle di avan chak 2 touch nwa, touch krèm ou jwenn nan li se do. Wè? Yon do ki pi egi, yon lòt ki pi egi, wè. Avan chak 2 touch nwa, ou toujou jwenn do. Epi nou wè, si nou ap aplike jan nou sot aprann nòt yo an lòd, wè do, re, mi, fa, sòl, la, si. Epi wè la, w ap tonbe nan do ankò, wè. Sa nou ka note, nou ka di avan chak 2 touch nwa, nou jwenn do. Nou ka di nan mitan chak 2 touch nwa, nou jwenn re. Nou ka di apre chak 2 touch nwa, nou jwenn mi. Wè, apre chak 2 touch nwa. Epi avan chak 3 touch nwa, nou jwenn fa. Epi yon moun ki entèlijan, l ap kapab konnen nòt yo, konnen non touch yo, yon fason, depi l te gentan konnen lòd. Do, re, mi, fa, sol, la, si a. Depi l fin konnen do, avan chak de touch nwa, l ap kapab konnen, wè, do, re, mi, fa, sol, la, si. L ap kapab konnen fasil. Ok, etap 1. Ok, silvouplè, kite yon kòmantè anba videyo a, kote nou kapab poze yon kesyon, epi nou kapab fè yon afimasyon de ki sa nou t ap renmen aprann de enstriman. Epi pa bliye abòne epi aktive notifikasyon klòch la, paske m gen yon lòt videyo m ap lage dèyè sa touswit, ki pral fè swit avèk videyo sa. Yon lòt titoryèl. Ok, mèsi tout moun, a byento.